Bishop Mizik. Kote w rete la frero? Ey, mwen sou savann mwen la. Kote w di mwen ap viv? Epi mwen, m ap wè kay la. Se la? E pa yo mete flè nan pòt tou freo? Pa ko wè non freo men flè wi. Gade kouman li bèl. Nou pa ka wè yon malèt lou konsa men nou pa bay la pil bagay lou ankò nou mèt la. Oh freo pa pou antre. Sa se pa pou antre wi freo. Nou pa bay la pil bagay lou konsa. E sa m ye? Ey mwen avèk nan bagay sa m ye. Ok ok freo. Freo sa w fè menm? Poze men, nèg travay di men pa gen tan men e ou menm sa w regle? Ou konnen m te andeyò la monchè. Nan prizon yo tire m la wi freo. Se pa konsa yo di bagay la monchè, kòman freros la, yo di frero. Ki vye chapo sa w met nan tèt ou a menm? Frero, frero. Frero, frero. Frero. Ey, ou te nan kòbòy Ayiti men, retire vye chapo sa monchè. Monchè, ou wè vye chapo sa? M pa ka mache san li menm, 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 menm. E sa k pase menm? Ou konnen, pou solèy. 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 Ayiti solèy, gen anpil solèy Ayiti? Oh, anpil. Isi a pa gen anpil solèy, nou pa ka solèy, pa ka solèy menm. Kay ou bèl wi. Ah, m nan enjoy, ou konprann? E m pral, talè konsa la m ap fè yon ti sòti, ou konprann? M ap kite w la, ou konprann, pou fè ti manje w. E m fè manje? Wi, ok. Hey! Ou konnen frè pa m ou ye. Ah, m fè manje. E sa freo? Sa e frijidè. Ou tande? Frijidè menm. Sa e fwi? Frijidè menm. Tout bagay fwi w ap vin di la menm. Frijidè. Wi. Ok. Sa se fou. Fou? Wi. Ok, sa se fou a. Wi. Ey freo! Ou di l fou. Epi li rete la, li rete, li rete, li pa kouri, li pa fè, li pa fè wonn pa. Non monchè. Ou pa konn fou menm. E fou pa an akyèt menm. Ou mete chodyè, ou limen dife menm, ou fè manje monchè. Ah, ok, ok. Ou konprann? Pa gen pwoblèm freo. Ebyen bon, kote ou pral sòti freo? Mwen pral degaje m la wi paske m grangou. Ah men pa gen pwoblèm, degaje w. Ok. Ah m ap vini freo. Ok freo. Jere w wi. Yeah. Ou pa fè bagay li pa bon nan kay la, nou papa, nou konnen w. Ah men ok freo. Lè nou sot Ayiti konsa, nou fè afè pa nou. M ap vini freo, degaje w. Ah men ok freo. Mesye, freo di m pou m fè manje. Li di m sa se fou. Hey! Pwoblèm. Kote m pran la mesye? 1, 2, 3, 4, 5. Sa se volim li. Li di m sa se fou. Ah, ok, ok. Se fou yo konn fè, yo konn fè chabon an. M konnen sa, m konn sa. Fou yo konn fè chabon, m ap fout chache bwa. M fout sou li, m fout li dife. Pase li di m sa se fou. Ban m wè. Ah, li gen 4 pye. 1, 2, 3, 4. Ok. Ok, ok. Pran dèyè bwa. Ok, sa se bwa. Ha, ha, ha! M pral byen pase la, granmèt. O espageti m pral fè la. Sa la. Sa se dife. Eh, kote m met alimèt? Ok! Mesye! Sa se zonyon. Gad zonyon! Bon, m sòti. Fout. Mete yon ti gaz. Ou pran. W ap fè yon mizik. Non! Sa pa ka fout fou. Sa pa ka fou. Li te di m se fwi. Fò m al nan fwi a pou m wè kisa ki nan fwi a. O o. M ap limen li pa vle limen. M pral nan fwi a. Oh! Mesye! Men se sa k fwi a. Ou wè? Men l ap fwi. Ou wè l, ou wè l. Men ni, men ni, men ni, men ni. Mesye! Epi freo di m, freo pi sòt pase m. Li pi sòt, li pi enbesil pase m. Pou di m sa, se sa ki fwi. Men se e fou. Sa se sa k fout fou, fou a. Men ni, e li k ap fwi ban m. Men li fwi l. Sou moun ki nan kò l. Freo, ban m fè yon ti bagay la. Avan li vini la. jwe. M sòt. M pa ka soti nan lavil, on vin ap di m nan deyò m soti. M se yon enbesil. Men sa k fout fou, se sa k fou a, li k bon. M ap mete la pou lè vin di se li k fou a. Enbesil la. M ap kite l la. Ou wè, ok, m al gen dlo pou m bwè. M pa dakò. Ok. M fin manje espageti. M ap bwè dlo, wi. Kite m al anndan. La m pa wè kote, la pa gen galon. Ok, sa son vye galon, sa pa bon. Fòk gen yon dlo nan ka menm. Ok. Kote yo mete dlo la menm? M ap chache dlo, m pa ka twouve dlo pou m bwè. Mwen menm, m fin manje yon fòkè nan yon vye espageti, mwen pa ka twouve dlo. Ah! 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 Freo pa moun non. Freo pa moun. Si mwen frero pa dim se la ti sous la ye la men li yon ti sous byen blan kyèt gade kouman li bèl bwè dlo aah se sous la. Oh! Hey, sa wap fè la frero? Kote pran bagay sa menn? Sa wap fè la frero? Sa e dlo sous li ye wi. Fout! Lage non mwen papa! Gade, kote w jwenn gode sa pou w fouye nan bò twalèt la menn? Hey menn! Sa e pa sous li ye freo? Non monchè, sa se kote moun twalèt wi menn, ou pise wi menn, ou fè bezwen wi menn. Mwen la tete sa mwen menm. Ann ale monchè freo, ou antre nan bò twalèt men. Sa e sous li ye ou pa ou.